Kòz an nou se yon zouti endispansab ki pral pèmèt ide pozitif vini sou tout pwoblematik fanm, jenn ak timoun. Se pral rapwochman tout moun nan sektè pa yo pou konbat lamizè ak linyorans ann Ayiti e nan lemonn antye. Fanm Dayiti kanpe, tankou tout fanm vanyan, pou nou reklame dwa n, ann di viv libète, ann di viv libète, di viv libète. Bonswa tout moun, bonswa medam. Enspektris bonswa. Nou remèsye w dèske ou aksepte resevwa nou nan biwo ou ki twouve l nan prizon sivil medam yo nan Petyonvil. E w ap asiste emisyon Kòz an nou pou radyo Kòz an nou, keseswa sou entènèt oubyen releye pa Excellence FM nan Mirebalais. Merci, bienvenue à tous. Enspektris, nou rann ou vizit jodi an e nou chwazi jou a paske jodi an se 3 avril, se jounen nasyonal fanm. E selon tout rapò nou gen de ou, ou se yon fanm seryez, ou se yon fanm tout bon, yon fanm bon jan potomitan, ki ap dirije yon administrasyon ke nou ka di ki difisil. Men difisil osi paske li mande anpil fòs de karaktè e soutyen psikolojik pou fè travay w ap fè la. Madam Yolène Mathieu, Marie Yolène Mathieu, mwen ta renmen pou pale m de ou, pale medam yo de ou ki petèt pa ko konnen w vrèman, men nou vini la pou sa. Di nou, pou kòz an nou. Mwen se yon jesyonè. Mwen afekte nan prizon sivil Petyonvil depi 2007. M ap travay trè di ansanm avèk prizonye pa bò isit. Kisa ankò? Travay la se yon travay ki vrèman difisil. Nou rankontre pa mal de difikilte ladan l. Men avèk lèd de Dye, nou kwè ke n ap pote viktwa la kanmenm. Se sa sèlman. Sètadi ke an tèm de difikilte yo, ou pa gen youn, de, ou ka plis fè nou konprann ke medam yo sitou ka konfwonte la, paske kanmenm yon milye kaseral, se pa yon milye ki fasil, e nou konprann ke psikolojikman, menm si moun nan koupab, se pa nesesèman byen pou li ke l ta twouve l la. E pale nou de doleyans yo, pale nou de kòman w fè rive kontre sitiyasyon yo. Ebyen ou konnen prizon, yo di ke se yon lye pou korije moun ki fè sa ki pa sa. Tout moun dakò, tout sosyete dakò ansanm avè l, pa gen yon sosyete ki egziste ki pa genyen prizon ladan l. Men difikilte ke nou rankontre ansanm avèk fanm yo sitou, se konsènan espas lan. Paske nou gen yon kay li pa vrèman reponn pou efektif ke nou genyen an. Epi lòt pwoblèm ankò ke nou genyen se pwoblèm detansyon prevantiv la. Se sa ki pi gwo pwoblèm nou, paske lè w wè medam nan yo kenbe nan, tonbe nan kò mwen, se pou m di yo kilè yo pral jije, kilè y ap kapab al tribinal, kilè m ap ka fè sa pou yo, rele jij pou yo. Donk se tout pwoblèm sa yo ki vin rann travay la un petit peu plus difficile. Men apa sa, nou kwè ke Leta ayisyen fè tout sa l te kapab pou li pran swen yo ansanm avèk òganizasyon ki ap patenè Leta ayisyen yo pou kapab ede nou vrèman kenbe moun sa yo an sante, an plèn fòm, jiskaske yo retwouve libète yo. Donk apati de sa w di la, efektivman nou konprann ke genyen yon kantite de fanm ki enkarsere la ki ase enpresyonan. Mentenan di nou, medam sa yo, pandan yo fèmen la, keseswa an detansyon prevantiv oubyen kareman pou yo pirje pèn yo, men nan youn de ka yo, dire an li vrèman elve. Èske medam yo nou jis fèmen yo, yo sòti nèt de tout aktivite sosyete a, oubyen èske nou rive mete de bagay ki pou kenbe yo kanmenm pou pèmèt yo santi yo vivan? E an lòt volè kesyon ke m gen pou ou, aprè ke medam sa yo fin purje pèn yo, kijan nou wè reyentegrasyon yo nan sosyete a? Misyon administrasyon penitasyè se gade e reyabilite. Se sa misyon pa direksyon administrasyon penitasyè a. Nou la pou n gade moun yo ki ke lajistis voye ban nou, jiskaske lajistis voye di nou libere. E nou la pou nou reyabilite yo tou. Nan faz reyabilitasyon an, nou genyen, pa egzanp, pa bò isit nou genyen timoun ki gen apeprè 15 an jiska 17 an, ke nou resevwa tifi pa bò isit. Nou gen plizyè ane n ap voye timoun nan egzamen sizyèm ane fondamantal, egzamen nevyèm ane fondamantal, ou konprann sa? Donk, timoun sa yo, le pli souvan, se 100% reyisit ke nou genyen. Wi, 100% reyisit, malgre w wè yo nan sitiyasyon difisil sa a. Epi ankò pou adilt yo, nou konn gen de pwojè. Nou konn gen kou de kosmetoloji, pwochè, alfabetizasyon, kou sou rediksyon de vyolans, ede moun nan pandan l nan prizon an pou l konnen sa k te fè l vini an, lè l sòti, pou l pa al tounen vini la ankò. Donk nou, administrasyon an fè an sòt ke pou nou kapab ede medam nan yo nan sans sa a. Donk, nou panse ke de jou an jou, bagay yo ap ogmante plis, paske se yon administrasyon ki ankò jèn, apèn 17 an. Donk, sa pran yon ti tan pou l konstwi, pou l kapab rive vrèman, selon, aji vrèman selon, tankou tout lòt peyi, jan yo trete moun ki nan prizon. Men nou kwè ke de jou an jou, n ap travay pou nou wè si nou ta rive nan yon pwen ki pi wo, nan faz reyabilitasyon an sitou. Medam nan yo te akeyi li avèk kè ouvè. Yo vrèman patisipe, si nou gade, n ap voye zye nou la, n ap wè ke m genyen foto moun sa yo, ok, sa nou genyen se konkou mis lan ke nou te reyalize. E se de valè ki vrèman enpòtan pou sosyete a. Donk, de premyè dofin nan, rèv li, se pou l ta wè l vin première dame de la République. Donk, pa bezwen di sa. Oh wi. E se yon jèn fi ki vrèman entelijant, k ap reflechi de tanzantan, tout jounen, tout lannuit, kaye l, plim ni nan men l, l ap ekri. Lè m di w sa, se t on bagay serye. E nou gen minis Rosane Auguste tou, ki te vrèman pote nou lamen fòt nan konkou sa ke nou t ap òganize sa, nou t ap òganize pou 8 mas, a lokazyon de jounen entènasyonal fanm. Se te yon bagay ki te vrèman, anfen, m pa gen mo. Se ekstraòdinè. M pa gen mo. Se te vrèman ekstraòdinè. Kòz an nou, Kòz an nou, se yon zouti endispansab ki pral pèmèt ide pozitiv vini sou tout pwoblematik fanm, jenn ak timoun. Se pral rapwochman tout moun nan sektè pa yo pou konbat lamizè ak linyorans ann Ayiti e nan lemonn antye. Kòz an nou, kòz an nou, kòz an nou. Kòz an nou. Ann Ayiti kanpe, tankou tout fanm vanyan.